Mwen tonbe sou imaj jèn gason sa a ki se Djolo. Selon sa m aprann, misye se youn nan machann k ap vann nan lakou Pòtoprens. Imaj misye yo pral enpresyone m anpil. Pafwa nou konn ap poze kesyon, ki kote lavi a fè kwen, ki kote bonè a ye, kisa k bonè a, kisa ki kapab fè yon moun fè siksè? Pafwa, nou konn genyen n ap chèche plis, fè nou fè anpil vye bagay nou pa ta dwe fè, jis pou nou kapab gen plis, pou nou fè tèt nou plezi, fè fanmi nou plezi e fè sosyete plezi. Imaj misye pral di m yon pakèt bagay ki montre m valorize sa nou ye. A chak fwa w rive valorize sa w ye, sa w genyen, pandan w ap panse pou sa w ta renmen ye e sa w ta renmen genyen, enèji pozitif ap rive sou ou, lè sa w pral rive reyalize rèv ou yo san w pa detwi w pa rayi pesonn. Imaj misye montre m ke yon Ayiti ki san espwa, yon Ayiti ke tout pitit li ap kouri kite l, yon Ayiti ensekirite, yon Ayiti mizè, yon Ayiti tout kalite bagay. Men sitwayen sa avèk sèlman yon bwèt nan men l chak jou nan lari a, nan solèy la ap vann ti manje kwit li, ebyen misye pral rive reyalize rèv li, reyalize vi l. Misye pral santi li ere avèk ti bwèt sa ki nan men l pou li chèche lavi ba fanmi l, ba pitit li, madanm ni eksetera. Imaj misye se yon imaj ki vrèman pozitif. Malgre jan sa ye, ti kal souf la misye genyen, li santi l ere. Ti kal souf la misye genyen, li santi l alèz. Se sa k fè, sitwayen sa a se yon bon egzanp pou nou swiv. Pandan w ap chèche detwi, w ap chèche genyen plis pase tout lòt pou w kapab imilye yo. Pafwa, ou konn gen machin nan w ap chèche chanje l chak mwa. Kontrèman a malere sa a, yon bourèt sèlman Bondye ba li, li santi se yon privilèj pou li. Ti sante a Bondye ba li, li santi se yon pakèt afè pou li. Ou menm ki panse, se Brezil, se Chili, se Etazini, se Frans, Kanada, se peyi etranje ki pou fè valè yon moun, ki pou fè bonè yon moun, m ap di w, detwonpe w. Renmen sa w genyen, renmen sa w ye, pandan w ap batay pou sa w ta renmen ye, sa w ta renmen genyen. A chak fwa w dekouraje, a chak fwa w santi lavi fini pou ou, gade imaj sitwayen sa a ki se Djolo, yon jèn gason nan Pòtoprens k ap vann ti manje l, gade imaj misye, l ap ba w espwa. A chak fwa w panse a ki pou fè pou ou, a chak fwa w panse mete tèt ou sou kont moun, ebyen gade sitwayen sa a avèk yon bourèt nan men li, li santi l kontan, l ap fè vi l jan l kapab fè l pandan l ap panse pou yon pi gran bagay. A chak fwa w panse se afè moun pou w vòlè pou w kapab viv ere, a chak fwa w panse se afè moun pou w pran, a chak fwa w panse se malfezan pou w fè, se malfèktè pou w fè pou w detwi lavi yon lòt, ebyen gade imaj sitwayen sa, li kapab enspire w anpil bagay. Lè w santi fènwa bare w, lè w santi ou bouke avèk lavi a, gade sitwayen sa ki se Djolo, epi w ap konprann kisa k lavi a, kisa k bonè a, kisa k siksè a. Sitwayen sa pou mwen, li se yon konbatan, li se yon chanpyon.